Bondye beni nou, Bondye beni nou. Nou di Bondye mèsi paske jodi a li ba nou posibilite pou nou kapab ansanm avèk ou. Jodi a nou pral pale de Bondye ki se meyè medsen. Paske nan moman sa a nou gen bezwen Bondye. An nou priye. Jewova Rafa, ou menm ki se Bondye ki konn geri. Nan moman sa a, Seyè Dye, nou apwoche devan twòn ou. Paske nou kwè nan gerizon divin. Nou kwè nan sa ke mond la ap travèse la. Nan maladi sa a, Seyè, nou kwè ke se sèlman ou menm ki gen antidòt la, ou menm sèlman Dye Toupwisan kapab fè mirak ke nou gen bezwen. Mwen menm pèsonèlman nan zòn kote m ye la, Seyè, nou bezwen mirak. Nou bezwen mirak. Nou bezwen yon mirak. Yon mirak imedya, Seyè Dye. Papa, nou pa konnen si nou ka tann toujou, non. Gen mirak, Seyè Dye, k pa ka tann. Papa, nan moman sa a, Seyè, pandan nou pral pale de ou menm, de pouvwa gerizon ou, Papa, nou mande w ke chak moun k ap swiv emisyon sa a, Papa, nou mande w, Sentespri de Dye, ou kapab eklere entandman yo, yo kapab konprann jan ke w travay, Seyè Dye. Paske lè lamedsin pa ka travay, lè lamedsin pa ka fè anyen, men ou menm ou kapab fè, Seyè. Papa, nou di w mèsi. Nan non Pitit ou Jezikri. Amèn. Ke Bondye beni nou maten an, une fois de plus. Ke Bondye beni sèvo nou. Ke Bondye mete nan li, nan nou menm, tout sa ki nesesè pou nou kapab travèse peryòd difisil sa. David te di, Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. E maten an, mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen yon pawòl de rekonfò. Nou bezwen yon pawòl. Ke Sentespri de Dye beni sèvo w pou w ka konprann sa k ap di a la. E m deklare o non de Jezi w se yon tèren fètil. Pawòl Bondye se dlo vivan, ebyen li jwenn espas nan ou menm pou l rantre, pou l demere o non de Jezi. E m ap mande ou pou w kapab, si se sou YouTube w ap gade videyo sa, pou w kapab abòne a chèn nan. Paske lè w abòne, depi ke mwen lage yon videyo, w ap kapab wè sa, e w ap kapab vizyone li, e w ap kapab pataje l ak zanmi w, ak fanmi w. Nou konn poukisa? Paske nan peryòd kowona sa, nou lakay nou, se pa nan moman pou n ap gade videyo kote moun ap rache moun, ap tiye moun. Menm jan nou wè kou yo lage yo nan sou Facebook, kou yo lage tip de videyo sa yo nan YouTube, yo gentan fè hit. Men mwen menm ansanm avèk ou, n ap travay pou le royaume de Dieu. An nou ankouraje sèvitè Bondye yo, sèvant de Dieu k ap fè travay enpòtan nan moman sa. E ou te toujou nan travay, ou pa t janm gen tan. Men pandan ke w gen ti tan, pandan ke w ap priye ansanm avèk nou, n ap priye ansanm avèk ou, sonje ke si w bezwen priyè, mwen la pou ou. Nan peryòd la, mwen Ozetazini, e pou le moman, sa vle di mwen gen tan pou ou kounya. Mwen jwenn plizyè moun ki mande m priye, mwen priye ansanm avèk yo, e mwen kwè ke Bondye ap fè gras. Maten an, gen yon zanmi m ki voye, ki rele m menm. Li rele m sou WhatsApp pou l mande m priyè pou yon doktè ki gen kowonaviris. Maten an nou pral pri, nou pral pale sou Bondye ki se meyè medsen. Nou konnen, maten an m leve, m di Seyè, de kisa w vle m pale? Paske li tèlman ban m tèm, chak jou, chak jou, chak jou l ban m sijè pou m fè emisyon an, m gon bann. Sa vle di l pa di m tèl jou, tèl jou, tèl jou. Kounye a maten an m di Seyè ban mwen on tèm. E sètensi ke li ban m tèm nan, li ban mwen ni pou m pale sou meyè medsen. Men l pa ban mwen konsa non. Nou konnen, nou deja sou WhatsApp, nou deja sou Facebook, nou gentan konn nouvèl la, sa k ap fè aktyalite a. Se yon timoun yo di ki dòmi, ki fè yon rèv, li di ke gon moun ki di l, ben Bondye di l ouvri Bib li, l ap ouvri l nan Jenèz, l ap wè yon branch cheve, l ap bouyi l, l ap bay moun lakay li bouyi. Men, m trè septik. M se yon moun ki ekstrèmeman pozitif, mwen kwè nan bon bagay, anvan ke m wè malè a, m wè bonè a. Men, depi se bagay moun vin di m, Bondye di w, mwen, m pa vle itilize mo siseptib la, men mwen poze kesyon. Men moun ki voye voice la ban mwen an, se yon moun ke m konnen, se yon sèvant de Dye, ke m sanse fè kredi. Wè m pa itilize mo konfyans non. Mwen fè kredi, mwen rele l nan telefòn. L ap viv Sendomeng, mwen menm mwen Ozetazini. Mwen di, Sè Lovely, m pa konprann voice sa ke w voye ban mwen. Ban m di nou an pasan ke m pa gen tan. M toujou di Bondye sa l vle pou mwen sou WhatsApp la, m konnen l ap ban mwen l. Paske anpil zanmi m konn sa, m gen dwa pase 15 jou, m pa jwenn yon mesaj. Mesaj la sou telefòn mwen, men m tèlman gen mesaj sou telefòn mwen, enben, wè mesaj ki enpòtan, kote l kache a Letènèl ap fè m tonbe sou li. M nan gwoup, se konsa. Grenn mesaj, paske lè w nan gwoup, lè w oubyen lè w nan plizyè gwoup, ou pa gen tan pou tande tout mesaj, oubyen pou gade tout videyo. Men sa ki enpòtan k ap bon pou ou a, mwen menm Bondye m nan m ap sèvi a, li fè m jwenn li. M pa konn pou ou menm. Ebyen, lè m rele Sè Lovely, li di m ke li menm tou l pa t fè nouvèl la konfyans, piske jodi a gen pwason davril. Ebyen, kisa l fè? Moun nan k voye l ba li a se yon Temwen de Jewova. Nou konnen Temwen de Jewova pa kwè nan bagay pwason davril, e answit mesaj la, kesyon de bagay brèch cheve, Temwen de Jewova pa kwè nan sa. Temwen de Jewova al fè rechèch la. Gen moun ki fè rechèch la jis pou l ka di, a, m te konnen te manti, m te konnen te manti. Men, malerezman, pou yo, lè yo fè rechèch la, yo jwenn branch cheve a vrèman. Ebyen, se nan menm sans sa m kapab di ki rive m tou, paske m pa t kwè. Sè Lovely di m ke li menm li pa t jwenn li nan Jenèz. Li di m ke li kontinye paske l ap pèsiste, li ensiste, li pèsevere, li jwenn pa l la nan Sòm 18. Pandan l ap eksplike m sa, gen yon mesye ki te bò kote l la, mesye a di li jwenn pa l la nan Sòm 26. Mwen menm, mwen di, enben, fò m al chèche tou. Li p ap koute m anyen, l ap pran m plis tan. Paske m te bezwen fè videyo a. M oblije sou tan videyo a, m pran yon ti tan. M kòmanse nan Jenèz. Lè m rive nan Nonb, m gon lide ki di m, menm jan Sè Lovely jwenn pa l la nan Sòm 18, sèvitè a jwenn pa l la nan Sòm 26, enben, ban m al nan Sòm. Apre sa, m di, sa a se bagay serye li ye, Bondye pa nan magouy, m p ap kouri. M pran san m, m feyte Bib la. Bon, m gon linèt, m pran linèt la, m mete l nan zye m pou m ka chèche pi fasil, pi vit. M chèche, m chèche, m chèche, pasyans, kè m cho. Yon ti jan stresan, wi. Seyè, si se yon bagay ki pou sove m, si m pa jwenn li, sa vle di, Seyè, m pa konte pou ou. Seyè, si se tout bon, Seyè, fè m jwenn li. Li stresan. Li stresan, sensèman. M pa konnen pou lòt moun, men mwen menm, li te stresan pou mwen. Ebyen, lè m rive, tande byen wi, kote m rive. Lè m rive nan 2 Wa 6, tande wi, 2 Wa 6, mwen jwenn li. E nou konn vèsè sa. 2 Wa 6, vèsè 16. Nou konnen li di pa pè, pa krent, pa vre? Nou konnen l. Ban m chèche l pou m li l pou nou. 2 Wa, chapitre 6, vèsè 16. M ap di l jan ke li ekri nan Bib la. Paske nou konn di l an kreyòl, pa pè, pa krent, sa k avèk nou an pi pwisan, pi fò ke sa k ak mechan yo. Men nan 2 Wa vèsè 6 an fransè a, li di, Ne crains point, car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Ne crains point, car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Sa se sa m jwenn, se kote m jwenn branch cheve. Kounye a, à la lumière de la Bible, ann nou gade e èske Bondye ka fè sa? Paske gen anpil moun ki pa kwè. M pa di w non, ou gen rezon pou w pa kwè wi, mwen di w m pa t kwè. Jiskaske men menm mwen chèche l mwen jwenn li, pa vre? An nou gade e nan menm 2 Wa, kote ke gon bann moun ki vin kote Elize kòm sèvitè de Dye, nan 2 Wa chapitre 2 vèsè 19, les eaux de Jéricho, se konsa li entitile. Les gens de la ville dirent à Élisée, Voici le jour de la ville est, voici le séjour de la ville est bon, comme le voit mon seigneur, mais les eaux sont mauvaises et le pays est stérile. Il dit, Apportez-moi un plat neuf et mettez-y du sel. Et ils le lui apportèrent. Il alla vers la source des eaux et il y jeta du sel et dit, Ainsi parle l'Éternel, j'assainis ces eaux, il n'en proviendra plus ni mort ni stérilité. Et les eaux furent assainies jusqu'à ce jour, selon la parole qu'Élisée avait prononcée. Nou tande? Nou tande? Moun yo vin di Elize ke men sa k ap pase. Elize di, pote yon bòl sèl ban mwen. E Elize ale lage sèl la nan dlo a. Men yon dlo k ap kouri. Sèl la pa rete yon sèl kote. Pa di m ke apre de twa jou, sèl sa nan dlo a toujou. L ale. Men se yon sèl lè wi Elize lage sèl la. Pa vre? Li lage l e li di konsa ke mwen, men kisa Letènèl di. Li di, Ainsi parle l'Éternel. Nan non Letènèl li fè l wi. Ainsi parle l'Éternel. Mwen aseni dlo sa a. Enben l p ap janm touye moun ankò, ebyen apati de dlo sa a, moun p ap steril ankò. Sterilite nou konnen se nan plis nan domèn moun e ki pa ki pou pitit. Nan domèn fanm, yo plis pale sterilite, fanm nan fètil lè l fè pitit, lè l pa fè pitit, yo di l steril. M pa konn poukisa branch cheve sa. Men yon sèl bagay mwen di, pou moun ki siseptib yo, pou moun ki negatif yo, pou moun ki pa kwè yo. Men sa k vin nan lespri m, pandan m sou yon rezo, plizyè pastè n ap pale, m di, si ke, paske nou konn ki istwa k vin nan tèt mwen, se istwa Naaman k vin nan tèt mwen. Naaman gen lèp, pa vre? Naaman gen lèp, e gon timoun ki di l, si ke l al ann Izrayèl, gon sèvitè Bondye ki rele Elize, yon pwofèt, li ka geri l. Naaman trè siseptib, li trè septik, paske e li k nan gwo peyi, e fin jeneral de lame li ye, kote yon grenn moun ann Izrayèl, yon pwofèt te ka geri l? Lè l ale, kot wa l ale? Kot wa Izrayèl la l ale? Men Elize tande sa, paske wa a konnen ke se yon fason yo bezwen pou yo fè l lagè. Elize di, voye misye ban mwen, enben, y a konnen ke gen yon pwofèt ann Izrayèl. Ok? Sa vle di Bondye te bezwen fè yo konnen ke li egziste toujou. E gen yon sèvitè l tou ann Izrayèl. Lè Naaman rive, Elize pa menm ba l valè menm. Elize voye Geyazi, sèvitè l la, al kote l. Naaman fache piske se gwo chèf li ye, l konnen Elize t ap kouri vin devan l. Elize di Geyazi, gade, al di nèg la, al lage kò l sèt fwa, tande nan dlo a, l a geri. Misye fache paske se yon gwo tèt li ye. Dezyèmman, lakay li plen gwo flèv. Paske Ou imajine yon moun ki jeneral de lame, li pa gen pwoblèm medsen. Asireman li wè tout gwo medsen nan zòn kote l te ye a. Men lèp la toujou la. Pa vre? Kounye a, men l vin, men l deplase vin kote yon pwofèt. Men pwofèt la di l al lage kò l nan dlo. Ki rapò ki genyen ant dlo ak lèp? Pa gen rapò. Efektivman, erezman, gen yon moun ki te bò kote l, ki ase entèlijan. Li di l, Mèt, si ke l te di w fè yon bagay ki pi difisil ke sa w t ap fè l, sa sa koute w lage kò w nan dlo a? Naaman reflechi, li di, men se vre. Ban m eseye. Enben, l lage kò l, sa ki, kòman istwa a fini? En, si w konn Bib ou. Li geri. Li geri. Kisa m sot di yon pastè sou rezo a? M di l wè, si yon moun te di li dòmi, Bondye di l pou kowona sa, m ap pale plis pou moun ki Nouyòk wi, moun Nouyòk k ap mouri. Paske an Ayiti poko ka kwè nan kowona. E m ta renmen ke kowona pa rive Ayiti. Paske si isit Ozetazini, nan Nouyòk, moun ap mouri pa pil konsa, doktè ki doktè ap mouri pa pil, enfimyè ap mouri pa pil, sa vle di si bagay sa rive Ayiti, chè peyi m nan, ay papa, sa pi rèd ke tranbleman de tè. Nou konprann? Mwen di pastè a, ou konnen, si Bondye, oubyen si te gon moun ke w fè konfyans, ki te di w ke li dòmi, Bondye di l, remèd pou nou geri a, se twalèt elefan pou n ta jwenn. Avèk Ayiti m ap pale wi. Ou konn sa nou t ap fè? Nou ta pral monte sou entènèt, nou t ap chèche ki peyi ki gen elefan. Nou t ap wè se End, m pa sonje ki lòt peyi ankò, men li k vin nan lespri m kounya. Kounya, nou t ap chèche ki zanmi nou t ap kase tèt nou pou n konnen ki zanmi nou genyen k ap viv ann End, kote k gen elefan. Kounya pou n ta di, tanpri, tanpri, e m ap voye kòb la pou ou wi, ou mèt e voye twalèt elefan an pou mwen, m ap voye l pou ou. Ke se Ayiti, ke se Ozetazini, nou t ap fè l, nou t ap voye chèche twalèt elefan sa a jis ann End, yon fason pou nou kapab pa mouri pou nou fete avè l. Men m di se bon pou Bondye, paske li twò fidèl. E nan fidelite l wi k fè gen dout la. Li pa tann se pandan n ap kriye. Nou konprann? Paske se pandan n ap kriye, nou wè frè n ak sè nou, oubyen madanm nou k ap mouri devan nou, k ap kenyenk kenyenk, nou wè mari nou k ap kenyenk kenyenk. Se lè sa l te voye branch cheve a, n t ap kouri pran l. Men kounye a, nou pa gen bezwen l. Nou pase sa nan betiz. Bondye anlè a, Bondye ap ri. Bondye ap ri, wi. L ap ri. Mwen menm m pa kwè ke tout moun k ap li Bib yo, se pandan y ap penyen tèt yo. Ok, m ka konprann wi. Gen dout, paske gen anpil kesyon k poze. Menm talè a, mwen sou yon rezo, gen anpil moun ki monte ki di yo jwenn li, men ki bò yo jwenn li. Men, tout moun sa yo pou nou di m, tout moun sa yo malpwòp, se pandan, kòmsa, pa gen youn ladan yo ki yon vrè sèvant de Dye ki respekte Bondye, se pandan l ap penyen tèt li, li fè de bagay alafwa, pa vre? Se pandan Bib la nan men li, tèlman l prese, l oblije pran yon peny, wap, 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 pandan l ap penyen tèt li, l ap li pawòl la, l ap penyen tèt li, ki fè cheve tonbe nan Bib la. Oh, ala mechan. Oh, m renmen lòm. Mwen renmen lòm, mwen renmen lòm, mwen renmen lòm. Enben, se sa k fè mirak pa fèt chak jou. Si moun nan, ou pa kite l gentan fin bay. M sonje gon lè, Gen yon sèvitè ki te di yon bagay devan m, gen anpil moun ki te kritike l, li di, chase demon pa fasil. An, w ap preche moun nan levanjil, li pa vle aksepte Kris, ou menm, ou leve ou pa menm ka byen manje menm, yon demon ap kase kou l, yennik rele w, yo di w konsa ke, a men entèl gon demon k ap matirize l la, vin priye avè l, vin chase demon an, ou kouri w al pou al chase demon, li di non monchè, pa fè sa. Li di, wè, si w te gen manje pou w t al manje, pran san w, chita w manje. Lè w fin plen vant ou, lè aprè w ale, lè sa, lè moun sa prèske mouri, li wè demon an ap touye l tout bon vre, lè sa, lè ou menm ou vini ou priye, ou chase demon an, ou pa pou di w priye pou li non, ou pa gen dwa priye ak demon. Ou vini ou chase demon, moun sa, l ap bay travay ke w fè a enpòtans, l ap kouri aksepte Kris. Paske l gentan soufri. Ou konprann? Enben, vwasi lòm. Lòm pa renmen anyen ki fasil. Bon, mwen menm avè w nou konn sa, nan kilti ayisyèn nan. Pa gon gason k renmen yon fanm reponn li fasil non. Gason ayisyen? Non monchè. Fò w fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, menm lè w renmen nèg la. Anvan pou di cheri je t'aime, oh cheri mwen renmen w, m vle e ou k mari m. Kouri reponn pou wè, l ap di w gen pye lejè, l p ap fè w konfyans. Se nou menm ayisyen nou konsa. Nou renmen sa. Antouka, e mwen kwè ke ou se sèvant Bondye, ou se sèvitè Bondye, ou genyen de bagay devan w. Ou gen remèd ke w abitye fè. Kounye a, ou pa si tèlman jwenn jenjanm, tèlman tout moun gentan achte l. Gen lòt remèd ou vle pran. Bon, ban m di w yon ti pawòl. M pral fini. Ou panse lave men ka fè w pa pran viris la? Ou panse mas, ti mas ti bout twal sa w met nan nen w lan, li ka fè w pa pran viris la? Ou panse mete gan nan men w lan ka fè w pa pran viris la? Pa fè sa. Si w te kwè l konsa, jodi a m vin retire l nan lespri w. Ou konn poukisa m retire l nan lespri w? Paske la nan Nouyòk, nan lopital yo, se pa pil doktè yo ap mouri, se pa pil enfimyè yo ap mouri. Yo lave men pase w, yo gen mas nan nen pase w, yo met gan pase w, e yo mouri. Bagay sa se sèlman Bondye. Gade, gade sa k ap pase Itali. Yo manje pi byen pase w, yo met mas pase w, yo lave men pase w, pa vre? E dayè peyi yo pa genyen fatra ke nou gen an Ayiti yo. Sa vle di e pa yon kesyon de pwòprete vre. E pa yon kesyon de pwòprete vreman. Se yon kesyon de fè gras, se yon kesyon de Bondye sèl. Bondye sèl. Gen yon moun k ap eksplike. Bon, yo di piga moun al travay. Men, tout Ayisyen sa yo ki nan New York, ki nan Brooklyn, ki nan Manhattan, ki pa genyen papye. Sa se youn. E menm lè yo gen papye, yo gen bil pou yo peye. Lè w di yo pa al travay, yo oblije al travay, yo oblije monte tren paske yo pa gen machin prive. Omwen ou ka yon ti jan safe nan machin prive, ou ka an sekirite nan machin prive w. Men lè w ap monte tren, w ap monte metwo, w ap monte machin piblik, ou oblije al travay, ou oblije kole ak moun sitou lè w nan tren. Ou oblije, mwen menm a Pari, m monte de seri de tren ki chaje ak moun. Men pou le moman m pa konnen kòman bagay la ye an Frans. Men, m panse Ozetazini, m poko moute tren Ozetazini, men m panse prèske tout kote se konsa. Tren se pil sou pil. Sa vle di, moun nan, depi ke l nan lari l riske vi l. Mwen tou mande nou priye pou Ayisyen k ap viv nan Brooklyn yo, Ayisyen k ap viv Manhattan, Ayisyen k ap viv nan New York. M gon zanmi m Virginia, li di l pa konprann sa. Y ap di tout moun fèmen kò yo, Virginia fèmen, tout moun anndan kay, pandansetan li wè y ap montre tout moun New York ki nan lari. Enben se sa k fè, tout moun sa yo ap mouri nan New York. Paske yo pa ka ret anndan kay. Y ap panse a bil, y ap panse a manje, y ap panse, yo oblije al nan makèt. Moun nan riske vi l paske l pa t gen kòb la pou l te gentan al fè yon gwo makèt. Sa vle di, gran nèg yo pa gen pwoblèm, paske yo gentan fè anpil makèt. Tout lakay yo se depo. Yo gen manje, men ti malere a l oblije al nan makèt la, sa vle di l ap toujou riske vi l. E kiyès ki ti malere yo? Se Ayisyen, se panyòl yo wi. Nou konprann? Ebyen, ede m priye tou, paske mwen menm nan zòn mwen ye a, m bezwen priyè. Pou Bondye ban m sekirite, pou Bondye geri, e kenbe m. Bon, kanmenm Bondye fè m an bòn sante jiskaprezan, e m ap kontinye rete an bòn sante, men mwen kwè ke si w ede m priye, mwen menm m ap kontinye ede w priye, se yon chèn li ye wi, youn ede lòt priye. Mwen kwè nan priyè w, ou kwè nan priyè m, n ap priye. Bondye beni nou, e sonje, monte sou videyo m nan, sou Facebook, fè yon kòmantè anba l, ekri yon pawòl, lè w sou Facebook, pran l, pibliye l sou paj pa w. Pa sèlman ba l like la, men pibliye l sou paj pa w pou zanmi w yo ka wè l. Gen moun ki fè sa. E se sa k fè m jwenn anpil moun mande m pou m ede yo priye. Paske se sa m vle, m bezwen okipe tan m pou m priye ak moun. Paske m t ale sou yon montay Tigwav. Pastè Marc, pandan l t ap priye avèk mwen pou lapremyè fwa, li wè m. Li di m, ou konn priye ak moun? M di wi. Li di, o, Bondye tande priyè w, kontinye priye ak moun. Ebyen, jodi a m vin di w ke e si w vivan, se pa paske w lave men w, men se paske Bondye vle w vivan. Se pa paske w met gan. Ok, kach nen yo, yo voye videyo. M panse ou wè l sou WhatsApp wi. Yo moutre w nan ki eta y ap fè kach nen yo. Ti twal ou wè w met nan nen w, ou panse k ka anpeche w pran viris la. Ti twal la vin ak tout viris li pou kò l. Menm si se pa kowona ki ladan l. Men l ak tout mikwòb li. Bagay atè wi. Ou pa wè yo? Bagay yo fè atè wi. E pa kote ki esterilize yo fè l ke sa non. Nou konprann? An, lage lavi nou sou kont ti mask. Lage lavi nou sou kont sanitizer. Nou konprann? Yo menm moutre gon dam menm 2 men l boule, poukisa l fin pase sanitizer a nan men l, l al limen fou. Ou konnen l gen alkòl ladan l. Sa vle di l tou boule. Bondye avèk nou. E si w monte sou YouTube tou, e like videyo m nan. Answit pataje l avèk zanmi w. Pa pran link lan non. Pran videyo a menm, voye l sou WhatsApp, voye l nan gwoup ke w ladan l, voye l bay zanmi w sou WhatsApp. Ede m. Nan sans sa, paske se ay ministè pa m, toutotan m jwenn plis moun m ap ede priye, Bondye ap fè plis mirak nan lavi yo, ebyen Bondye ap glorifye pi plis. Ke Bondye beni w. E m kwè jodi a se premye avril, 27 avril se anivèsè mwen, o non de Jezi m ap wè anivèsè mwen, m ap jwi anivèsè mwen, m ap fete, m ap jwi glwa Bondye nan lavi m, m ap jwi benediksyon Bondye nan lavi m. Toutotan mwen menm avè w nou ka rankontre, sa vle di Bondye ba nou viktwa sou kowona. San Jezi kouvri w, mwen renmen w, a la pwochèn.